Okay, guys, this is class number 26, so let's start. What language do you speak? Ki lang ou pale? What language do you speak? Ki lang ou pale? What language do you speak? Ki lang ou pale? I speak Spanish. Mwen pale Spanish. Mwen pale espanyòl. I speak Spanish. Mwen pale espanyòl. I speak Haitian Creole. Mwen pale kreyòl ayisyen. I speak Haitian Creole. Mwen pale kreyòl ayisyen. I speak Haitian Creole. Mwen pale kreyòl ayisyen. I speak Russian. Mwen pale ris. I speak Russian. Mwen pale ris. I speak Russian. Mwen pale ris. I speak Korean. I speak Korean. Mwen pale koreyen. I speak Korean. Mwen pale koreyen. I speak Japanese. Mwen pale lang japonèz la. I speak Japanese la. I speak Japanese. Mwen pale lang japonèz la. I speak Chinese. Mwen pale chinwa. I speak Chinese. Mwen pale chinwa. I speak Spanish. Mwen pale chinwa. I speak Portuguese. Mwen pale pòtigè. I speak Portuguese. Mwen pale Portuguese. Mwen pale pòtigè. I speak Greek. Mwen pale grèk. I speak Greek. Mwen pale grèk. I speak Greek. Mwen pale grèk. I speak French. Mwen pale franse. I speak French. Mwen pale franse. I speak French. Mwen pale franse. I speak English. Mwen pale angle. I speak English. Mwen pale angle. I speak English. Mwen pale angle. Okay, guys, that was all for today. Don't forget to like, subscribe, and share. So see you in the next video.